e m apral tou di sa pou entènot yo k ap swiv mwen, moun ki te ni planifye, ni finanse, ni reyalize oubyen egzekite bagay sa a, se e dekrete ladan yo. E dekrete yo temwaye, e yo peye pou mande padon pou sa yo fè a. Paske Sentantwàn bay tèt li jistis. Entènot, menm jan nou t ap swiv, e nou sot selebre yon granmès pou klotire pelerinaj nan Sentantwàn. E an nou pale ansanm avèk direktè chapèl la. Gen anpil bagay li kapab fè nou konnen. Paske gen anpil moun ki toujou di, toujou mande kisa pelerinaj la ye, e lè yon moun vin nan pelerinaj, kisa l toujou jwenn. Donk kesyon sa yo, se direktè a ki pral fè eklèsisman pou nou, paske se li menm ki toujou ap pran doleyans moun yo, remèsiman moun yo, kisa yo ye. E answit nou gen anpil lòt bagay nou pral pale ansanm avèk direktè a. Donk pa bliye ou se ou sou paj Se Moun Côte de Fer mwen ye a. Donk nou nan nevyèm seksyon komin Benè nan chapèl Sent Antwàn. Direktè bonswa kòman nou ye? Bonswa zanmi pa mwen Mèt Matyas, bonswa zanmi mwen Zach. Nou anfòm menm si w wè nou fatige, nou epwize pa aktivite pèlerinaj lan. Donk men nou anfòm kou bas. Trè byen. Alò, mwen estime, lè m ap gade vizaj la vre, li parèt enpe fatige, paske nou konnen 3 jou, 3 nwit, an nou di 2 nwit. Donk, n ap frape, e sa, bon, kanmenm. Men an nou fon ti pale sou pelerinaj sa ki sot, nou sot selebre la, pandan 3 jou, soti vandredi rive jodi a la. E avan m mande w kòman sa te ye, fon ti pale nou de pelerinaj la, kisa l ye? Ok, e pelerinaj lan, bon, si moun, bon, kòm genyen teknoloji a trè avanse, si moun yo vle yo kapab teke tape sou Google pelerinaj sa l ye, l ap ba yo, e sa l ye an 2 mo, pelerinaj se kite tout aktivite w, kite lakay ou, kite pozisyon ou te avan an, ki se yon pozisyon sètènman ki pa ba ou posiblite pou lapriyè Bondye Papa a, pou ke li kapab, ou pa kapab byen dispoze, pou ke li kapab tande ou, konprann ou, koute ou epi reponn ou. Konsa, nou kite lakay nou, nou ale yon kote trè espesyalman ki rezève pou sa, tankou dan le tan se te sou mòn yo, yo te konn monte, e sa k fè jis kounye a, Frè separe nou oubyen nenpòt ki gwoup moun, w ap wè yo di w ba yo ale sou montay pou yo lapriyè, paske la a yo di sètènman Bondye ap koute yo, l ap tande yo, l ap reponn yo. Donk se sa pelerinaj la. Pelerinaj la se kite lakay nou, kite aktivite nou, kite madanm nou, kite tout bagay chak jou nou yo, ale yon kote ki rezève pou sa espesyalman, pou pale avèk Bondye, kote asirans avèk lafwa ap di w ke w ap pale avèk Bondye, l ap koute, l ap tande, l ap reponn. Donk se sa an gwo pelerinaj la ye. Trè byen. 25èm ane oubyen 25èm pelerinaj nan lakou, nan chapèl Sentantwàn. E kòman sa te ye pou ane sa a? Monchè, Mèt Matyas, sensèman, e ke w di 25èm ane pelerinaj la, ke w di 25èm pelerinaj lapriyè isi an, se prèske menm bagay. Monchè, ban m di w, ou sot di talè a e 3 jou 2 nwit, men e pa 3 jou 2 nwit. Pelerinaj la se avèk jèn madi a l kòmanse. Konsa, ou konnen pa gen estrikti sifizamman, epi nou gen fèb mwayen resous imèn ki fè ke gen de bagay ke nou pa kapab kenbe, nou pa kapab absòbe. Tankou pa egzanp, madi an, te gen jèn, te dwe gen mès ki pou klotire jèn sa a. Se jèn ki fèt an prelid avèk pelerinaj la. Se li ki sanble nan semèn nan, se yon avangadis. Jèn nan se avangad pelerinaj la. Depi w wè jèn nan òganize, se ke li anonse ke pelerinaj la tousuit dèyè l. Konsa, se depi madi, nou la, n ap frape kif kif. Madi, nou lapriyè. Mèkredi, n al fè mache, etsetera. Jedi, nou mete men pou nou rann ke tout, nou asire n ke tout bagay pa prè men a 100 pousan, men prè omwen a 80 pousan, pou nou di tèt nou ke pelerinaj la, li kapab san dout reyisi a 70, 75 pousan. Trè byen. Alò, fò ti pale nou, paske gen anpil moun ki toujou di, pelerinaj Sentantwàn, bon, nan milye kote li ye a, ki kantite moun li kapab reyini? Menm ke entènot yo deja wè sa, pa mwayen adorasyon nou nan konsekrasyon, kòman sa konn ye, e yo konn wè kantite moun ki te deja fè deplasman, k ap adore. Men ban m kite w fè yon ti pale nou de deplasman moun yo nan zòn kote yo soti yo e kòman sa ye? Monchè, avan mwen fè yon ti elabore sou sa, m ape di ou ke kretyen frè separe nou yo mal wè pelerinay la. E sa m di an, m di nenpòt ki moun tape sou Google, l ap di, l ap bay siyifikasyon, l ap bay sans pelerinay la. Kounye a, se petèt jan nou fè li ki fè pwoblèm. Lè m di jan nou fè li, se pèleren yo, jan yo fè pelerinay la ki fè pwoblèm. Men pelerinay la, Jezi menm se pèleren l te ye. Paske l te monte nan tanp lan avèk manman l, papa li, e te gen lòt kote ankò yo aprann nou sa. Konsa, li t ap lapriyè e nan tanp lan. Lè w al nan tanp lan, e lapriyè e pa t la Jezi te abite. Ou wè sa m di w lan? Donk, Jezi li menm se pèleren ke l te ye. Konsa, pelerinaj lan, ane sa fè 25èm ane ke nou reyalize li. Moun yo soti tout kote. Yo soti tout kote. Alò, m pral di w kijan sa vini. Ya, yo soti tout kote, ke se ann Ayiti, ke se aletranje. Premye ane a, Pè Gaston, Pè Jean Charles ki te Benè nan epòk lan, nan pawas Benè, Pè Philippe, Pè Philippe ki te nan pawas Sentwoz Grigri, te estime ke apre deba, fò yo drene, fò yo kanalize, fò yo evanjelize, fò yo ansenye, fò yo fòme pèleren yo, paske yo estime ke pèleren yo ap fè pelerinaj la men yo pa byen fè li. Wè, yo pa fè li byen. Konsa, yo te deside òganize aktivite sa a ki rele pelerinaj lapriyè Sent Antwàn. Pelerinaj lapriyè Bondye Papa a Sent Antwàn. Donk, se te pou aprann peleren yo kijan pou yo fè pelerinaj lan. Paske, Mèt Matyas, petèt ou pa t konnen, ou p ap konnen si m pa di ou, moun yo, si w gade pandan ou fè 3 jou sou sit lan, ou gade gen moun ki vini lapriyè, gen moun ki konsantre tan yo nan lapriyè. M ap kite w fè li. Egzakteman. Gen moun w al wè y al sou sit lan, y ap fè yon seri de vye devosyon, bagay makakri nèt, etsetera. Donk, etan done ke legliz la se legliz inivèsèl, nou kouri dèyè yo, men nou pa kapab fèmen pòt pou yo. Nou kouri dèyè yo nan sans ke n ap mande yo pou yo chanje atitid, chanje konpòteman, chanje fason y ap fè pelerinaj la, paske se pa bon sans lan. Donk, konsa, se sa. Se la ki fè ke pelerinaj la te vin pran nesans. E ofirammezi nou jwenn de moun ki vrèman ap chanje atitid, ap chanje konpòteman. Donk, m pa vle twò long pou m te ba ou yon fè ki rive, ya, ki rive. Si w t ap gade, bon, ou pa t la yè, si w te la ou t ap sezi pou w fè ti kiryozite sa a. Ou wè pè a te ale pou mande moun yo, men kisa n ap fè konsa? Donk, se pa pelerinaj n ap fè. Misye di, donk kite li, paske n ap deranje l nan zafè l. Wè nan sa l kwè. Alò ke pè a li menm ki mye plase, paske li etidye, li fè etid avanse nan domèn nan. Donk, li kapab kanalize peleren an. Ou wè peleren an di l kite l fè zafè li. Donk, n pa vin deranje l. Ou konprann sa vle di? Ou wè inyorans lan, li rete demere toujou nan tèt moun yo, nan kè moun yo, nan demach moun yo, nan pratik moun yo. Alò, m te deja poze yon kesyon sou diferan andwa moun yo sòti yo. Men avan nou, pou w ban m repons sa, ban m tou mande w sa, paske gen anpil fwa, nan peryòd pelerinaj, menm jan w di la, moun yo limen balèn, bouji, ale nan simetyè a, donk ale lòt kote, gen lòt espas moun yo konn vin fè dè seremoni, e gen lòt ankò kote nou wè gen bal, men èske sa, tout sa yo rantre nan ritm pelerinaj la? Non, non, sa yo se de. E se de. Yo pwofite okazyon an pou fè l. Egzakteman, egzakteman. Se gang. M ta di se gang yo ye. Yo vin rann pelerinaj la enpir. Yo vin fè pelerinaj la gen lòt bagay w ap repwoche ladan l. Sa yo tankou bal, pa t konn gen sa. Nou ta prèske di se sou baz sa yo wi, frè separe yo, yo menm yo chita. Se egzakteman e sa m ap di w. Alò m vle retire pelerinaj la nan gwo lo a. Ok, pelerinaj la se 3 jou priyè. Priyè, egzakteman. Ou pa wè sa n fè? Ou wè 3 jou priyè, nou rekòmande mès aksyon de gras, e anime, fè lwanj Bondye, adore, ekspozisyon sakreman, mès, etsetera. E ou pa wè sa nou fè? Se sa nou fè. Alò, li pa nan lojik li menm lè n al nan lòt. Non, non, tankou bal. Alò nan sit, an nou pale de simetyè yo. Non, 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 jamè. Simetyè dayè se moun ki pa t genyen. Egzat, se moun ki pa t genyen, moun ki pou antere yo, ki pa t gen tè. E lontan, se paske jodi a nou fè bagay yo nan dezòd. Lontan, yo te gen prensip pou yo te fè l. Pou fè simetyè, se tout moun yo ki nan zòn nan ki dwe antere menm kote. Jodi a, ou wè moun fè kav prèske kole kole ak chanm kay li. Se yon feblès nan Leta kanmenm. Egzakteman. Bon, wi, nou pa t gen moun ki ap evite ke sa rive. Enben, moun yo menm, gen yon mit ke yo kite yo rete nan tèt yo. Se ke chak madi, chak dimanch n ap eseye wetire. Imajine w, kouman w ta fè pou yon nèg ki abiye byen chèlbè rive la pou yon moun ak yon sandal nan pye l rale, ap endui moun yo an erè, ap di yo men bawon an, men si, men sa. Kòman w konprann sa a? Hein, sa yon aberasyon ke l ye. Alò, m panse kanmenm sa li gen yon lòt aspè. Paske moun ki tere la yo, gen moun ki sòti Tigwav, Benè, yo pa gen fanmi yo ki tere la. Egzakteman, se sa nou toujou di yo. Yo pa gen fanmi yo la. Wè, yo pa gen fanmi yo. E si semetyè a la te gen yon bagay l ap bay, e pa yo ki t ap jwenn li. Nou menm nan zòn nan, nou t ap gentan pran l. Nou t ap gentan pran l pou nou. E ou konn jan lòm egoyis, ayisyen sitou. Donk nou t ap fèmen li pou n fè enterè, pou n fè lajan. Nou pa t ap kite l lib konsa pou moun vin ladan l. Donk se vrèman inyorans ki fè moun yo fè sa. Tankou ale nan dlo a. Ki sans ke l genyen? Ale nan dlo a epi al benyen. Se al benyen l ye wi. Enben se sa m ap di w, yo voye, ou tande m t ap repwoche yo. Oh, m tande m t ap repwoche yo. Ya, m t ap repwoche yo. Yo di, lè yo fè sa, yo fè konnen ke se devenn. Ekri non yo nan mi tout bagay. Nan mi dlo a, ya. Yo fè konprann se devenn, se mal, movèz chans, se etsetera, yo jete lè yo fè sa. Alò ke se pa vre. Rad ou se rad kò w li ye. Dayè si nou antre nan koutim nou, ou wè jan moun atache ak rad. Paske yon moun ki, m konn tande gen moun lè l swe nan yon rad li pa oze bay yon moun li, li pa oze prete yon moun li pou l al mete paske li panse ke moun nan kapab fè l mal ladan l. Ok. Men nou konnen kwayans lan konn pafwa manifeste kay moun nan, e li fè yon aksyon epi l ap ret tann kòman sa ap vin pou li e de sa l te panse a se sa l ye. Men èske nan remèsiman moun yo konn pote la, èske pa gen nan yo ki di w swivan aksyon l te poze pa rapò avèk sa nou dekri la nou di k pa bon yo, èske yo pa vin di swivan aksyon sa yo te poze a se sa ki pèmèt yo jwenn solisyon de sa yo. Monchè, yo pa peye, yo p ap di w sa. Yo di yo vin peye Sentantwàn paske yo te vin mande yon bagay isi a Sentantwàn. Yo vin mande Bondye yon bagay isi a Sentantwàn pa lantremiz li, Bondye akòde yo li. Yo vin peye. Men, yo pa janm di w ki demach ke yo te itilize, ki chemen, ki itinerè yo te pran. Sof ke yo te vin lapriyè, Bondye reponn yo. Men yo menm, se vre, kwayans lan, li se nan sa w kwè a, ou jwenn sa w ap mande a, sa w ap chèche a. Men, kite m di w, si yon moun vin mande, pa egzanp, an nou, bon, sa ki fè plis bri isi an semèn sa yo, se kesyon vwayaj la, pwojè vwayaj la. Se temwayaj tout tan, chak jou. Men, lè w di pwojè vwayaj la, se Biden nan? Biden, pwogram Biden avèk lòt pwogram ki genyen. E pa Biden nan sèlman. Se li, semèn sa yo ki alavòg, ki an vòg. Paske se plis la ou tande temwayaj la. Kouman ou ta fè konprann pou yon moun, i kite lakay li, i kite mò simityè pa l yo, e la l vin lapriyè, mò k pa t janm konnen l. Epi pou l fè ke, e sa m di w pou mò al pèmèt oubyen ale nan, m pa konnen kote, nan biwo oubyen kote m pa konnen ki ap delivre konfimasyon, k ap konfime aplikasyon yo, pou mò sa e li gen pouvwa, san ke l pa t gen relasyon ak moun sa sou tè a, pou l al fè debloke aplikasyon. Ok, dirèk, n ap setòp sou sa. Donk, alò, se pa nou menm ki aprann peleren yo, lè yo vini la, limen balèn nan simetyè, nan dlo, tout bagay. Nou aksepte ke yo limen balèn, men balèn ki nan vè yo, yo kapab vini, limen balèn. Se limyè li ye, nan posesyon an, egzakteman, se limyè. E dayè, lòt fason yo itilize l la, yo sèvi avè l la, e pa nou. E pa nou. Nou defann li dayè. Se konfime, donk, pelerinaj sa a, li fè plis moun vini Sentantwàn ke fèt la. O wi, sètènman. Fèt la pa, fèt la, paske fèt la gen de ou twa aspè. Kite m di l konsa, kite m eksplike l konsa, gen aspè litijik lan oubyen espirityèl lan, aspè sosyal la e aspè finansye a. Byen ke pelerinaj la gen l, men Ò, nan fèt la, lè nou vini, m ap fè manje m bay tout moun. Alò ke ou wè la a, se moun ki genyen yon wòl espesyalman ke yo t ap jwe. Mwen bay manje. Paske se lapriyè yo vin lapriyè. M pa dwe moun yo manje. Alò ke nan fèt lan, se nan fèt nou vini. N ap bwè chanpay, n ap bwè byè, n ap bwè gwòg, n ap sou. Ou wè? Si gen bal, nèg al gade kote bal ye. Ou wè? Etsetera. Alò ke pelerinaj la pa gen sa. Pa gen sa. Ok, ok. Mentnan, di nou non, e kontrèman avèk lane dènyè, e pou ane sa a, nou konnen gon pwoblèm ensekirite ki fò, e kantite moun ki ta sipoze deplase vini, e sitou sa yo ki nan peyi etranje. Donk, kòman w wè efektif la nan kantite moun ki nan deja aspè a? Monchè, wè, ban m rive, ban m remonte jiska 2019. De 2019 a jodi a, se yon ti elan ke n ap pran. Men, de premye ane a, 99, a 2019, m ap pale w a 20 an de sa, Fò malerezman ou pa t gen chans pou pase bò isi a. Ou wè si w te pèd yon moun la, kòm telefòn te kòmanse an vòg, ay se sou telefòn pou ba l mesaj pou di m ap tann ou tèl kote. Tèlman te konn gen moun. Tèlman te konn gen moun. Bon, te gen yon ensidan malere ki te pase, men se pa t pelerinaj la nan li menm ki fè l. Yo pwofite okazyon an pou reyalize fòfè a, paske se yon moun yo te gen kont avè l. Wè, yo te atake l plizyè fwa deja lakay li, yo blese l, li t al lopital, yo tire sou li. Bon, misye te tèti, paske yo te gentan, li menm te konnen ke y ap atake l, y ap veye l nan zòn nan. Wè, nèg yo vini, yo, apre sa yo fin fè a, moun yo te pè. Epi vin gon kanpay tou. Kanpay pou fè moun yo konprann ke, m pa vle di bò kote pwotestan yo soti, pou vle di Sen Antwàn k ap manje moun. Donk se yon kanpay pou afebli nou. Men finalman, Bondye pa vle ke sa rive. Sen Antwàn tou li menm, kote li al deraye li lapriyè Bondye pou evite ke bagay lan kraze. Ane sa a, nou pa resevwa plis moun, nou pa akeyi plis moun ke 20 tan, 20 premye ane yo m ap pale w la. Men ane sa a, se remonte n ap remonte. Si w gade vandredi swa, ou gade samdi swa, yè swa, donk ou kapab konprann. Donk te gen vrèman anpil moun la a. Men se sa k fè ane sa a ban nou plis fòs. Nou pral ranmase oubyen chèche plis enèji pou ke nou, depi 3 mwa davans, nou kòmanse prepare li. Paske nou wè gen espwa, nou wè lavni ap bon. E kou w sot di an, e sitiyasyon sekiritè, sitiyasyon politik, sitiyasyon ekonomik peyi an jwe sou ti kantite moun ke ou wè n akeyi an. E dan le tan, moun yo te konn vin a pye, yo te brave danje ou brave wout lan. Men jodi an, moun pa soti Pòtoprens prèske. M gen moun ki te dwe vini pou patisipe nan aktivite a, gen moun ki t ap pote kontribisyon pou nou, gen moun nou ba yo fè komisyon. Se kòb la yo tounen nan mon kay ban nou pou n fè komisyon yo isi. Donk sa vle di ke sitiyasyon sekiritè, politik, ekonomik peyi an, li jwe sou kantite moun ou wè ke nou akeyi a. Alò, ou sot touche yon fenomèn ki te pase nan ane. 5 an, 4, 5 an. Ok. E alò, anpil moun pran tandans ke pa gen sekirite nan espas la, e se sa ki fè gen moun tou ki swa ki ap aprann ki sa k pelerinaj la, yo ta renmen vini, men kou yo tande afè ensekirite a ki nan espas la, yo oblije pa deplase. Mentnan, èske ou klè ke se yon pwoblèm sekirite ki te koz sa rive, ki fè se la yo te vin regle sa, oubyen nou jere bagay sekirite sa deja? Ban m di w, Mèt Matyas, ou pa san savoir ke peyi an menm, peyi an menm li chita sou ensekirite jeneralize. E imajine, se te yon bagay izole, e te yon bagay aksidantèl ki te rive depi 4, 5 an, lè m ap di w sa. Depi lè sa a, e m apral tou di sa pou entènot yo k ap swiv mwen, moun ki te ni planifye, ni finanse, ni reyalize oubyen egzekite bagay sa a, se e 2 krete ladan yo. E 2 krete yo temwaye e yo peye pou mande padon pou sa yo fè a. Paske Sent Antwàn bay tèt li jistis. Gen bon, gen moun ki ka tande pou y ap di sa direktè ap di la a, nou pran Sent Antwàn kòm moun ki vivan, kòm bagay. Donk Sent Antwàn bay tèt li jistis nan sans ke e se yon figi de stil la m ap pale. Li bay tèt li jistis, se paske anpil, anpil moun, menm yo menm ki fè sa, anpe mouri, e sa k rete yo, nou dekrete yo regrèt ke yo te fè sa. E konsyans yo pa an pè. Trè byen. Alò, ou toujou envite peleren yo. Alò, ou di se pa sèlman peryòd pelerinaj ki reyini moun isi. Non, se pa sèlman sa. Jèn, tout sa yo. A wi, wi. M ap envite nou yon lè m pa konnen, yon premye madi. M ap envite nou yon premye madi. Pou nou pase isi a. Lè m envite yon premye madi a, e pa yon premye madi ke m di n pou n vini non, nenpòt ki premye madi. M ap envite n pase bò isi a pou n jete yon kout je, yon koudèy pou n wè kijan sitiyasyon an ye. Wè, malgre y ap pale de ensekirite, donk lè sa yo li pa afekte n vrèman. Wè, li pa afekte n vrèman. Mentnan, e nou wè pelerinaj la, nou fè l nan espas kote nou di se yon ti tonèl, nou fè annatandan. E nou wè nou alonje l avèk pay, tout sa yo. E lè nou voye je n lòt bò, nou wè nou an konstriksyon. E la a, ou gen anpil bagay, wi, pou ta pale nou de konstriksyon an. Monchè, mèsi anpil paske ou touche pwen fokal oubyen fondamantal ti posiblite nou ban mwen pou m fè yon ti pale la jodi a. E anvan m rive la, ban m konkli, m fèmen paj sa. Paske fò m envite moun yo nan 26èm pelerinaj, ya, 26èm pelerinaj la aprè k ap vini an. San m p ap bliye fèt Sen Antwàn. Alò, fèt Sen Antwàn li menm se fèt patwonal la. Se nan janvye. Wè, nou fete li 17 janvye. Ou konnen nou gen estati chapèl. Donk, 17 janvye a konn tonbe pi souvan nan jou semèn yo. Konsa, klèje pawas la avèk komite chapèl la, responsab chapèl la konn chwazi ansanm, planifye ki dimanch ki pi pre 17 janvye a k ap pi bon. Konsa, dimanch ki avan yo konn fè ti pwoblèm paske yo menm lè sa a yo konn ap sot nan retrèt. Ou konnen fèt fen dane, fèt debi dane, retrèt, epi yo fatige, yo pase nan fanmi yo. Sa konn rive ke 17, 18, 19, li konn pi bon se aprè 17 la n fete l. Konsa, m ap pwofite envite moun yo pou yo patisipe avè nou ane sa a ankò nan fèt patwonal lan nan janvye si Dye ve. Nou poko gen dat la men nan janvye m ap gentan fè yo konnen ki dat. Epi, m ap envite yo pou yo patisipe avè nou nan 26èm pelerinaj lapriyè Bondye Papa isit nan Sentantwàn k ap fèt chak ane. Chak ane, sof ke genyen kontrent, responsab legliz yo ap fè yo konnen yo modifye dat la. Men pou lenstan, se toujou dènye wikenn mwa jiyè, dènye vandredi, dènye samdi, dènye dimanch mwa jiyè. Donk, ane sa k ap pral vini an, se 26èm ane pelerinaj lapriyè Papa Bondye isi an, Sentantwàn. Donk, n ap tann tout moun e chak moun. Dayè, ane sa yo wè ki reyisit, kòman bagay lan te ye. Nou fè anpil, nou fè siksè. Mon pè dòmi, l envite lòt pè. Wè, nou gen 2 lòt pè k pa vini, yo te envite, men yo pa gen chans pou yo te vini. Konsa, m panse ke ane k ap vini, si Dye ve, mwayen yo ap pi bon, peyi a kapab koumanse gen yon lueur d'espoir, yon lueur, yon brin de lumière ki parèt. Kapab gen posiblite pou ke moun deplase de yon pwen a yon lòt san krent, san pwoblèm, epi lavi chè a pral bese, kou transpò yo a pral diminye. M panse ke n ap gen plis moun, donk konsa m ap tann yo. Menm si vandredi an ta tonbe, dènye wikenn lan ta kòmanse ak vandredi sèlman nan mwa de jiyè, klèje a ap aksepte pou nou ke se vandredi 31 jiyè, samdi premye, dimanch 2 out, n ap reyalize aktivite sa a. Sa vle di l te kòmanse dènye. Dènye wikenn mwa jiyè, dènye vandredi nan mwa jiyè a. Wi, menm si samdi ak dimanch ta tonbe nan mwa dout, men depi dènye vandredi an tonbe nan 31 jiyè, se wikenn sa a n ap reyalize aktivite pelerinaj la. Ok. Kounye a pou travay rekonstriksyon chapèl la. Monchè, nou gen 1 an, avril, 16 me, 16 jwen, 16 jiyè fè 3 mwa. 1 an 3 mwa depi nou lanse travay konstriksyon an, rekonstriksyon chapèl la. Li te lanse 18, mon pè te vin di lamès pou nou 16 avril, epi li lanse l 18, 18 ou 19, 19, li lanse 18 avril, men nou poze premye pyè, travay, eksetera, te kòmanse 19 avril. Donk mwa sa fè nou 1 an, 3 mwa avèk kèk jou depi travay rekonstriksyon an kòmanse. Nou depanse deja pou reyalize sa w wè a, sòl la, anviwon 250 sak siman, 4 tòn fè, sab, etsetera, tout lòt bagay yo, nou depanse anviwon avèk lèd, avèk kout men, avèk èd pitit kominote a ki aletranje, ki jwenn lòt moun tou ki vle patisipe, yon gwoup yo monte pou sa. Yo te mobilize pou nou plis ke 10 000 dola ameriken, epi 300 000 dola ayisyen ke nou depanse nan pou nou fè sòl la sèlman. Donk, tout swit apre pelerinaj la, nou pral redemare. Nou gen moun ki pwomèt nou anpil. Nou prale kontakte yo pou nou wè nan mezi di posib, si nou kapab jwenn sa yo te pwomèt nou. Paske pandan pelerinaj la, gen moun ki pwomèt nou blòk, gen moun ki pwomèt nou siman, gen moun ki pwomèt nou kòb tou. Donk, nou prale refè kontak avèk yo pou n konnen, nan mezi di posib, pou n kapab rekòmanse avèk travay rekonstriksyon an. Konsa, monpè te lanse yon mesaj sou gwoup Pitit Sent Antwàn yo. Li lanse mesaj la tou nan mès ke l te selebre la a pou l di moun yo, toutswit apre pelerinaj la, n ap rekòmanse avèk travay rekonstriksyon chapèl lan. Konsa, n ap mande tout moun, chak moun, nenpòt kote yo twouve yo, kout men pa yo, e nenpòt ki jan yo kapab, nenpòt ki jan yo kapab, ke se lajan, ke se siman, ke se tòl, ke se bwa, ke se fè, nenpòt ki sa yo vle ban nou, nou di yo mèsi. Ke se blòk, nou di yo mèsi. Dayè, nou pa gen anyen. Donk, se sa y ap ban nou k ap prale, n ap mete ansanm, k ka prale kontinye travay rekonstriksyon an epi reyalize. Nan redemare a la, nan kisa nou ap pati menm? 3000 blòk 20 ke enjenyè a rekòmande, 3 kamyon gravye, ou wè sa nou kapab evalye l, n ap mete l yon kamyon edmi gravye avèk 3 kamyon sab rivyè lave pou nou kapab ale fè senti an. Epi 2 tòn fè. Donk se sa nou pral fè la pou lenstan epi n ap monte blòk. N ap fè senti, n ape monte blòk. E bon, m panse aprè sa nou kapab fè yon ti kanpe ankò pou yon ti repo men nou pa swete pran anpil anpil tan pandan nou kanpe pou travay konstriksyon chapèl. Ann gade non pou sila yo ki ta renmen patisipe e ki pa ko gen nimewo kontak pou te kapab kominike ansanm avèk nou nan chapèl la. Èske n ap gen yon nimewo n ap kite? Ok, n ap kite yon nimewo se pou kontak. Men, m ta renmen bay nimewo kont ke nou gen, kont an Ayiti, kont an ayisyen ke nou genyen, telefòn. Èske nou gen kont kote ka depoze pou nou tout sa yo? Ya, men fò mwen ta al chèche li pou m jwenn nimewo kont lan, pou m ta kapab bay li. M ap fè sa sou pe, pa gen pwoblèm, m ap rankontre nou ankò. M ap mande nou pou nou pibliye l pou mwen. Men nou genyen kont an dola tou, se aletranje. Se moun aletranje yo ki mobilize fon pou nou an dola. Yo alimante li an dola. Men konsa, nenpòt ki jan, kòm teknoloji a, li, kesyon MonCash la fè pwoblèm, men nimewo nou pral bay la, se pou yo kapab kenbe kontak avè n. Rele nou pou di n yo gen yon koutmen yo vle bay, kilès pou yo remèt li, ki jan pou yo fè, ki kote pou yo depoze l, nimewo kont lan. Wè, nimewo telefòn ke nou genyen se 37 91 53 30. 37 91 53 30. 37 23 50 23. M pral ban nou dòt nimewo, nimewo pè a, se 47 04 30 35, 35 30, 47 04 30 30, 35 30 oubyen 30 35. E sa e pou pè a, pè kire a. Epi gen 2 lòt moun nan komite a tou, se 36 07 06 52, 36 07 06 52, epi E 30, 31 31 33 29 35. Sa yo se 2 lòt moun ki nan komite chapèl la. Alò, pou nimewo monpè, nou va eskize mwen, se 47 04 30 35. Si nou ta wè nou fè l, e pa li menm nou menm, n a vire l, n a di 35 30. W ap konfime l pou nou, n ap kite M ap konfime l. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E nou deja remèsye w paske ou te ban nou yon ti tan pou pale avèk nou de pelerinaj la epi de konstriksyon an. Donk, nou panse ou gen yon remèsiman w ap kite. Wi, wi. Trè brèf, paske. E m ap pwofite opòtinite yo ofri m nan pou mwen remèsye Pè Isler, Pè Hector, spesyalman Pè Marc Arthur Neptune ki soti Sent Terèz Mabyal, ki ane sa te pèmèt ke pelerinaj lan te kapab reyalize nan dimansyon ke, nan dimansyon de reyisit ke l rive a. Donk mwen di yo mèsi. Mèsi avèk tout pèleren ki nan yon fason oubyen yon lòt te patisipe pou pèmèt ke nou te reyalize aktivite pelerinaj ane sa, 25èm ane pelerinaj ane sa. Mèsi pou mizisyen yo, mèsi pou koral, mèsi pou se moun Kòtfè mwen ye. E mèsi pou chapèl Meteye, chapèl Sorèl, mèsi pou zanmi Sorèl yo ki te patisipe nan sèvis dakèy lan, mèsi pou chapèl ki soti nan pawas Kòtfè, moun Kòtfè t ap fè jalouzi, mèsi pou prezans yo, moun Kòtfè, nou nan kè mwen, nou sou kè mwen, nou konnen kijan mwen apresye nou, kijan m konsidere nou. E si mwen te bliye di nou mèsi an patikilye, m pwofite opòtinite sa pou m di nou tout moun Kòtfè mèsi, sitou sila yo ki pi zanmi mwen, mwen di yo mèsi. E mwen di tout moun endistenkteman, san zeksepsyon okin, mèsi anpil. Epi m ap di se moun Kòtfè mwen ye, yon gran, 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 gran mèsi paske se premye ane, e pa premye, alò, m pral di l wi, premye ane nou sou Facebook, pelerinaj nou sou Facebook live, wè, epi gen yon repòtaj k ap fèt pou nou, pou pataje avèk zanmi nou yo, entènot yo. Nou genyen Ronald Jean k toujou vini, men ou konnen pwoblèm sitiyasyon sekiritè peyi an fè ke, bon, menm kontak misye, m panse m pèdi, li pa kapab vini. Donk se premye ane nou genyen posiblite pou ke nou ofri oubyen vann ke se moun ann Ayiti, ke se moun aletranje, pelerinay la nan dimansyon ke li a.